E nou salye tout moun k ap tande nou nan moman sa. E nou kontan pou nou kapab pote yon remèd pou nou ki bon anpil pou kansè. Paske de nos jours, kansè ap fè raj. Se poutèt sa, nou vini avèk fèy sa pou nou kapab ede nou konbat kansè. Non fèy la se amwaz. Silvouplè, moun ki genyen kansè oubyen ki vle fè prevansyon kont kansè, itilize li epi w ap jwenn rezilta. Se yon fèy ki fò anpil, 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 anpil. Ou pa bezwen pran yon pakèt. Ou just pran anviwon 5 a 7 fèy, sètadi branch, epi ou mete l bouyi anviwon 5 minit pa gwo dife. Apre sa, ou etenn dife a, ou kite l pou l kapab pran yon ti tan ladan l. Ou toufe l pou anviwon 5 minit, 5 a 10 minit. Epi li bon pou kapab itilize li, kounye a ou kapab bwè li. Silvouplè, n ap mande nou pou nou kapab non sèlman fè remèd sa, men egalman se pou nou kapab ankouraje m tou, se pou nou subscribe, sètadi abone nan chanèl YouTube la, se pou nou kapab non sèlman abone, men egalman pataje e pataje l avèk fanmi nou, zanmi nou, lòt moun ke nou konnen, kòmante li, epi mwen remèsye nou davans paske nou fè sa. Mèsi e m swete nou du succès et bonne guérison. Mèsi.